Bon, mwen menm Ti Kris, antanke sitwayen angaje, maten an m te gen pou misyon pou m pase pran mesye yo youn pa youn. Nou pral netwaye dlo chilòt ansanm nan dezyèm seksyon Dèfòj Ponpadoupolis. M pral pase pran Jak avan. Ann ale! Jak! Jak! Sa yon nèg ki dòmi anpil. Dòmi di, Jak! Ann ale! Bon, misye reponn. Lage an. Ayisyen rasanble pa di n pa mennen. Se kòm ti dòmi nan je l men. Let's go man. Bobo! Ann ale! Let's go. M rele Ruben deja men. Li di l ap vini men m pa wè l. Vwala, m nan wout pou Chilòt. Dòmi twonpe m, dòmi twonpe m, leve ta. Mwen wè tèt mòn sa yo anwo nèt la. Tèt mòn sa yo dèyè nèt la. Nèt, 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 nèt. Anwo nèt, e la nou prale. La rele Chilòt. Nou pral nan dlo a. Nou pral netwaye. Nou ap rasanble la. Nou ap ogmante. Mwen malad kouche m pa sa leve. Mwen malad mwen kouche fòk mwen leve oi. Pral mò nan ou, mwen pa moun isit o, lè Bondye rele m pwale. Ou konnen Atak Debout se yon nouvo asosyasyon ki kreye sou plato a. E non Atak Debout a ki se Asosyasyon Tèt Ansanm pou Devlopman Bonbadopolis. Donk devlopman an kounye a, devlopman an pa chita nan yon sèl inite. Se tout antite yo pou n manyen. N ap gade nou gen resous yo ki fin, kòm m ta di, an vwa de disparisyon. Donk koulye a se nou menm ki pou mete men nan pat la pou n ede popilasyon nan mezi nou kapab. Aktyèlman la nou kòmanse nan pwen dlo yo e n ap fè netwayaj, n ap fè tout sa k posib e antre nou menm sa n ka fè pou n rann popilasyon an plizoumwen yon meyè vi. Alò jodi samdi a nou nan dlo Chilòt pou nou vin pote sipò nou avèk popilasyon pou netwaye dlo a. E nou gen samdi k ap vini an, n ap nan dlo Kowosòl, epi dènye samdi nan mwa a, n ap di kote de Bouko pou n fè asenisman nan pwen dlo yo. Daprè orè nou, aprè chak 2 oubyen 3 mwa, n ap fè menm bagay la ankò, soti nan sa, al nan sa, tonbe nan sa. Pou jere dlo sa a, komite a toujou reyini. Nou toujou reyini chak twazyèm samdi de chak mwa. Lè nou reyini, nou reyini pou nou fè plan de netwayaj. Nou konn vini, nou konn mobilize kominote a. E kominote a konn akonpanye nou pou vini nou netwaye. Nou fè tout ce qu'il faut. Nou konn ale nan magazen an. Nan magazen an tou. Sa genyen plis d'un an. Nou pa fè sa. Sa gen plis d'un an depi sa pa fèt. Paske mason pa akonpanye nou. Ou konprann? Donk, e m panse, e nou genyen anviwon 1 an tou depi nou pa reyini. Nou toujou gen blokaj, lè pou nou vin netwaye, nou pa gen pèl, nou pa gen rato, nou pa gen pikwa, nou pa gen sa yo, se kominote a ki konn bay. Peyi malad li kouche. Se yon gwo travay, donk, e Atadbo, se yon asosyasyon, m ka di, ki nan kominote a. E aprè tout chita pale nou fè, nou gade pou nou wè ki fòm entèvansyon nou ka fè nan kominote a. Donk nou te chwazi dlo yo dabò. Kounye a la nou nan dlo Chilòt, nou vini, nou vin pwòpte dlo a. Donk ou konnen kote moun ap chèche dlo, ap pran dlo pou yo bwè. Donk fòk li pwòp, fòk li an bon eta. Donk se sa k fè w wè jodi a prezans mwen la nan dlo Chilòt. N ap netwaye, n ap retire labou, n ap retire limon, n ap fè lakou dlo a pwòp tou. Konsa lè moun yo rive la pou yo ka santi yo yon kote ki bèl e ke y ap pran dlo yo san kè sote pou yo ale lakay yo pou yo fè tout sa yo gen pou yo fè, keseswa bwè, e lave, fè manje eksetera. Bon, anfèt, mwen se Prévalon Ruben, enjenyè sivil. Mwen se delege nan òganizasyon sa ki se Zepòl Ayiti. Kòm antan ke sa, nou gen yon aks ki se anviwònman, nou vin pote sipò nou avèk ATACBO, e sitou nan travay sa l ap fè la a, pou nou jere anviwònman an pwòp, ki se dlo, dlo ki se lavi. N ap gade ki evalyasyon nou ka fè pou nou amelyore sitiyasyon moun yo ap pran dlo pou yo konsome. Mwen pa moun isit o, lè Bondye rele m prale. Hey, ouho, Ansanm n ap devlope Bonbad. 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 Nan tè.